Monchè, m ba Ayisyen respè. Wi, m ba Ayisyen respè. Pase m di nèg lan konsa, m bezwen yon bagay ki pou fè m gen bann. Nèg lan di m konsa, konsantre. Avan m pral kraze pou m konsantre, pou m fòse pete. Depi m fòse pete, m ap gen yon bann nenpòt 6, 7 èdtan. Epi l di m konsa, lè w ap fòse pete an, bouche nen w avè bouch ou. Eh, m al eseye fè. E kwa m manke touye tèt mwen? M manke touye tèt mwen. Bagay lan fout m yon sèl kouran nan kràn mwen. Oh, non, m manke mouri. Bon, m pa ka pran souf, m pa ka pran anyen. E m ap konsantre pou m pete. Poukisa? Pou m ka gen bann. Non, Ayisyen ta touye moun tou, monchè. Ayisyen pa moun, brother. Non, yo pa moun. Ou tande sa nèg lan di pou m fè? Fòse pete, bouche nen m, bouche bouch mwen, pou m ap konsantre fòse pete. De m fòse pete, bann.